Tolololo zanmi m yo, kòman nou ye? Ti zanmi sa te mande m yon lasagna, se pa tann dat. Li te menm fache avèk mwen e m di w dezole pou sa e mèsi pou pasyans ou. Ok, donk jodi an nou ap fè ti lasagna nou. Mwen mete yon ti lwil sou dife, mwen mete yon ti lay, epi yon ti piman dous, yon ti zonyon. La mwen mete vyann mouli mwen. Men si ou menm ou chofe vyann mouli w avan ou kwit li, ou kapab fè sa, men mwen menm mwen pa fè sa. Mwen kraze vyann mwen epi mwen mete sòs sa ke nou ap gade a, epi m mete tout sizonin sa yo nou pral wè a, tout epis sa yo nou pral wè a, epi mwen pral kite vyann nan mijote jiskaske mwen fin fè lòt bagay yo, ok. Aprè sa, mwen mete lasagna m sou dife, m met sèl, m met yon ti lwil pou l pa kole, epi m kite l bouyi pou anviwon 10 a 12 minit. Epi pou m kapab fè sa n pral mete anndan lasagna a, avan mwen kòmanse avèk yon fwomaj ki rele cottage cheese, apre sa yon lòt ki rele ricotta cheese, epi mozzarella. Men de fwomaj ki pi enpòtan nan lasagna a, se mozzarella a avèk ricotta cheese la. Apre sa, m met yon grenn ze, se pou kapab kreye bon an pou l ka fè yo pi kole. Epi m met yon bon ti kou pèsi tou, epi m bwase tout bagay. La, lasagna m fin bouyi, mwen koule dlo a, epi mwen mete dlo frèt pou l kapab kanpe kwison an. Epi la, nou pran plato nou, nou bere li, epi nou mete vyann anba, nou mete lasagna toupatou, epi nou mete vyann ankò, epi ankò nou mete yon bon kou fwomaj mozzarella. Donk ou bezwen anpil fwomaj, ok? Apre sa, la m mete melanj ke m te fè a, ok? Apre sa, lè m fin mete, mwen pral rekòmanse pwosesis la ankò, ok? Aussi simple que cela. Epi, jiskaske lè w fini, ou mete anlè a, ou mete yon bon kou fwomaj mozzarella ankò, epi m pral mete, m kouvri li, m mete l nan fou pou 435 degre pou kwit pou 45 minit, ok? Apre sa, lè l fin kwit, mwen ap dekouvri li pou m kapab kite anlè a kwit, donk m mete fou a sou broil. Apre sa, men kòman ti lasagna mwen soti, ti zanmi m yo, li te vrèman, vrèman gou. Si m di nou, nou p ap kwè m, se premye fwa mwen menm mwen te fè lasagna. Mari m nan konn fè l, men mwen menm se premye fwa m te fè li, li te vrèman bon. M te vrèman fyè de mwen tou. E m swete ke nou te apresye, m swete ke ou satisfèt tou, ma chérie. Donk, à la prochaine. Bye!